Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m pa pase. Jan ènmi m yo fè maji, yo fè reyinyon sou do m, yo di m pap chape. Men m konnen Bondye la, li konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Li pa bliye pwomès li, sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, yo bare m pou m pa pase. Mechan yo kanpe, yo bare m, pa vle m pase. Baka yo kanpe, yo bare wout mwen, yo di m pa pase, non, non. Sa yo konnen an Kris konnen sa, li gen plan pou l ban m pase. Sa yo ap fè an Kris konnen sa, li gen plan pou l delivre. Pafwa mwen reflechi e m rive m ap mande, èske lòm konn panse? Lè w gade sou latè, sa lòm vle se li fè, yo pa gen krent pou Bondye. Youn touye lòt pou lajan, yo divize pou renye, se anbisyon k ap pase. Fanmi touye fanmi pou tèt byen, zanmi trayi zanmi pou enterè, san kè yo pa sote. Ènmi m yo kanpe, bare m. Oh, pas. Oh. Bonjou sè Nèli. Bonjou pas, kòman w ye? Bon, nou la, n ape lite, e ou menm? Nou anfòm wi. Bon, ou sot fè on ti jene? Wi, m sot pase on ti moman nan lapriyè. Ah, ok, ebyen legliz la m ap rive la. N a wè ankò. Ebyen pa gen pwoblèm non pas, n ap wè. Demen m ap tann ou wi. Dakò. Pa pase. Sa yo konnen an Kris konnen sa. Li gen plan pou yo pase. Sa yo ap fè an Kris konnen sa. Li gen plan pou delivre. Hey. M trape ake sè Nèli sa wi. Sè Nèli vle pran legliz anm lan nan menm. I mèt ya gen sèvis. Tout jounen son kesyon de vin jene, jene. I mèt i pa gen sèvis. Son kesyon vin priye, vin priye. On sèl bagay m ap mande l. Lwen m yo pou i fè ale anndan legliz la pou m konnen. Pou m konnen èske se mwen avè l ki te fè legliz sa. Pandan m sot ka bòkò a la, se afè m vin simen la. Pou m rale moun vin nan legliz lan. Bon. Ok, koze bib, mete w akote la. Pou m simen afè m. Se kòb k ap fèt. Sèl ti byen, sèl ti byen. Sèl ti byen wi. Sèl ti byen. Bondye kite mwen, sèl ti byen, sèl ti byen. Sèl ti byen. Pou sè Nèli soti! Pou i retire i nan menm. Ha! Sè Nèli pa konnen m. Li pa konnen m. M ka fè i frèt. M ka fè i frèt. Depi lè kote bòkò ka minis la, i lage yon pwen nan mouda i lè i frèt. La vini, okipe i. Sanksyon i bezwen. Dayè i deja konnen sanksyon se kòb pou gen pou leve. Li pa menm ka mete 5 goud nan ofrann menm non. Li vle retire moun 1000 goud yo nan men. Bon, m fini la. Talè konsa, legliz mwen pral byen plen moun. Moun 1000 goud yo pral avanse. Yo pral ogmante. Kès a legliz la pral ranpli. Adje sè Nèli. Konnen w pa konnen sa k pastè Gòdèm nan, hein? Konnen w pa konnen. Wè w wè m ou ta sipoze pè m. Wè w wè m wi ou ta sipoze pè m. Wè wè. Bon. Fò m fèmen legliz la wi paske pou moun pa vin fè dezòd anndan legliz la. Bon demen maten m konnen, demen dimanch la la, legliz la pral ranpli ake moun. Bòkò Kamis pa fè move pwen. Bon. Sèl ti byen an Bondye kite ban m nan. Sèl li. Sèl li. Pou sa nan li soti. Pou li retire li nan men m ak yon koze priye priye. Bon. Beat by Maestro Dickendy. Bonjou sèvitè. Bonjou pas. Frè Mak. W ap fè yon ti lèkti la? Wi, m ap fè yon ti lèkti pou sa. Ah, ok, ok. Monchè, e se kote w mwen vini la dirèk, paske se pandan mwen te lòt bò a, mwen resevwa yon apèl trè ijan. Yo fè konnen yo bezwen e plizyè pastè pou ki al asire yon seminè, men se yon kou sipriz. Sa fè m te di m ap vin kote w lan pou w kapab asire rès aktivite yo pou mwen. Bon, nou pa gen pwoblèm non, pas. Wi. Epi tou, te gen de lòt sèvitè ke m te gentan pale ansanm avèk yo ki t ap vini pandan semèn nan. Sa vle di la se mwen ki ta sipoze rete pou m te kapab resevwa yo. E m ap tou di l tou pou te kapab asire pakou sa pou mwen tou. Si nou pou kapab resevwa yo trè byen, se de evanjelis, m kwè. Non, pa gen pwoblèm, pas. M ap asire tout espas vid yo. Pase de ou pa la, fòk gen yon moun pou anchaje bagay sa yo. M ap la pou sa. Ah, ok, ok, gason m. Paske yo rele m trè ijan la, e ke se 2 jou m ap fè deyò. Se 2 jou, 2 jou seminè ap dire. Sa fè fòk mwen ale, ou konnen antanke lidè, fòk mwen al asire fòmasyon sa. Ebyen, m pa gen pwoblèm, pas. Ebyen, m kwè n ap pale plis nan telefòn. Wi, n ap pale. Dakò, sèvitè mwen. Ebyen, bòn jounen, wi. Wi, ke Bondye pwoteje. Dakò, mèsi. Ok. Beat by Maestro Dickendy. Wi. Bonswa vwazin. Bonswa vwazin. Non, ti manje m te pote pou ou. Mèsi. Vwazin, mwen bezwen pou m fè yon ti dyalòg ansanm avèk ou wi. Ebyen vwazin, ban m met manje a anndan pou n pale. Non, lè w fin manje aprè. Ebyen dakò. Dakò. Mèsi tati. Mèsi tati. An nou priye. Beat by Maestro Dickendy. Bonswa. Bonswa. E si nou ka ede nou? Wi, nou gen aksè pou nou desann nan yon legliz, men yo te ban nou adrès la. Men, jan m wè l la, se legliz sa menm ke yo te. Kiyès moun ki te ba w adrès la? Mwen kwè se pastè Ama. Ah, bon, ok. Ok, nou mèt rantre, nou mèt rantre. Tati, manje a gou wi. M vrèman renmen l. Dakò cheri, mèsi. Jan ènmi m yo fè konplo, jan ènmi m yo pale mal, yo di m pa pase. Jan ènmi m yo fè maji, yo fè reyinyon sou do m, yo di m pap chape. Men m konnen Bondye la, li konnen ènmi m yo, li kapab fè m pase. Li pa bliye pwomès li, sa li di ak bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, yo bare m pou m pa pase. Mechan yo kanpe, yo bare. Sa legliz la bèl anpil wi frè m. Wi, yon bèl legliz li ye. Bèl efò wi. M panse ke se yon legliz k ap gen anpil fidèl tou. Ah wi, gen anpil fidèl wi. Se yon legliz ki byen wi. Aprè sa, di nou non frè Mak, gen anpil moun nan zòn nan ki konvèti? Bon, majorite moun nan zòn nan pa vle asepte Jezi. Paske moun yo gen yon sèl bout nan tèt yo. Ò, fason moun legliz ap sèvi a, yo p ap monte legliz. Ò, moun legliz pa gen tèt ansanm. Moun legliz toujou yo nan chire pit. Ò, yo pa vle konvèti pou sa. Bon, an reyalite, yo pa sipoze ap gade sou sa non. Paske le salut est personnel. Chak moun ap viv pou tèt pa yo pou yo kapab sove, sèvi Bondye nan sans pa yo, jis pou yo kapab jwenn sali a. Fò moun yo met nan tèt tou ke moun pa fè levanjil pou moun. Avèk konpòtman moun nan ki fèk antre legliz la, li ka chanje tout moun ki te ansyen nan legliz la wi. Fason nou pral konpòte. San ke moun ki ansyen yo pa ba l okenn konsèy, pou yo wè gen yon bon konpòtman, avèk konpòtman sa li ka chanje lòt moun yo tou. Men, m espere ke a lèd de evanjelizasyon nou va fè a, va chanje enpe nan yo, paske moun yo yon sèl mit ki nan tèt yo, yo pa vle konvèti akoz de moun legliz yo. Yo pa vle konvèti pou sa. Byen, m kwè se pou sa nou vini, se misyon nou sa, se vini pou evanjelize, pou mache preche levanjil la. E m kwè w ap la ansanm avèk nou paske nou pa konnen zòn nan. Wi, m ap la avèk nou pou m asire tout bagay. Etandone ke ou deja la, m panse ke w ap toujou la avè nou nan tout lòt pakou. Wi, wi. Lè nou va soti. Wi, depi se pou travay Bondye, m ap la. M ap fè tout pakou ansanm avèk nou. Senpleman, se jou. Jou. M kwè apati de demen nou ka kòmanse wi. Paske nou la nou pa pran fè anyen. Se sa nou rive n ap tou pwofite fè nou pa. Ebyen ok. Sa se misyon nou, pa gen lòt bagay nou pral fè. Se ou menm tankou w ka montre nou disponiblite w. Nou paske nou pa konnen orè pa w. Bon, orè pa mwen, m pa gen orè pou m travay Bondye. Depi se pou travay Bondye, tout bagay e pou m ap pase se Bondye ki bay souf de enspirasyon mwen. M pa gen okenn rezon se pou travay Bondye pou m gen yon lòt travay m pral fè. Depi nou disponib, bon. Depi nou di m demen, demen. Jodi a jodi. Ebyen kòm nou deja pale, m panse ke demen si Dye vle n ap deja pran lari pou va akonpanye nou pou n konn tout zòn nan. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Ebyen, frè m ak nou konte sou ou, e kòm nou te fatige sou moto a, nou pral antre pou n al chanje, pou n al fè ti benyen. Ebyen ok. Nou fatige anpil. Ebyen, n ap soti ankò. N ap soti. Ok. Vwazin mwen fini wi, kòm ou te di m ou te fon ti bezwen pou n pale. M ap vini wi vwazin yon ti moman. Beat by Maestro Dickendy. Vwazin ou konnen aprè kèlke mwa mwen gen pou m kite w. Oh vwazin, ki kote ou prale? Ou pral pati? Non vwazin. Mwen tap bati, tout bagay fini nèt kounya m pral ret lakay mwen. Oh, kounya ou pral kite m pou kò m? Non vwazin, menm si mwen ale map toujou pase wè w. Ebyen ok vwazin pa gen pwoblèm. Ebyen dakò vwazin, mwen pa rete non. M al prepare m pou m ale nan sèvis na fin pale. Ebyen dakò vwazin. Papa, sanble gen moun k ap frape nan pòt la wi. E vre gason. Eben, al gade ki moun non. Bon, men gade. O pas. Konbyen fwa m di w lè m la pa rele m pastè? Ah ok, pa gen pwoblèm. Se. M p ap pran non. M p ap pran. Se avili w bezwen avili m nan zòn nan, m p ap pran. Kote papa? Men li wi. Oh papa oh gason M nan kay la wi. Wè sa wi gason ou te pase nou la. Bon m fon pase wè w la wi papa. Pran chèz non pran chèz non. Epi Pale ti gason sa, di l afè pastè a, M pa ladan lè m la. Non, ou konnen se timoun ye. Gen de bagay i poko twò nan mouvman. Bon, papa, m pase kote w la paske m fè tout bagay yo. Tout sa w te di m fè yo, m fè yo jan w di m nan. Men papa, èske w kwè tout bagay ap mache? Oh! Kòman si m kwè si tout bagay ap mache la? Se mwen, bòkò Kabris ki di w sa wi. M poko janm fè kou manke menm non. Mezanmi! Pou dat m la ak vwazin nan l pa janm di m si l ap fè kay. Epi l pran pòz bon zanmi m, konsa l te ka tiye m tou. M konn sa m pral fè. M pral kot bòkò Kamis pou l rezoud ti pwoblèm sa pou mwen. Sa si m ta mouri pou l ta dòmi nan kay sa. Sa se sou fyèl mwen pou l ta pase. Haa ebyen se sa map chache, se sa map chache. Afè pa gen kòb nan ministè m nan, fòk sa fini. Wi wi, afè pa gen kòb nan ministè w la, fòk sa fini. Gade pou wè dimanch, mwen k di w sa, sa se pa pi gwo bòkò ki nan kanton an. Gade pou wè dimanch nan legliz w la si li pap chaje ak moun. Gade pou wè. Ebyen papa m ale wi, paske m pral fè etid nan legliz la. Bon, m pa gen pou menm ale menm non paske yo pa vle vin an foul. Yo pa vle vin depoze ofrann. Mwen, m santi se tan m ap pèdi ake yo. Tout bagay pral byen mache gason, tout bagay pral byen mache. Men, pa bliye pwochen randevou a, se Toumach ak Ti Chocho a non. Bon! Papa ou konnen depi gen afè, m pa ka pa vin ake Ti Chocho a. Ebyen dakò. Epi m ap tann ou. Ok. Ebyen dakò gason m. Oh. M manke bliye l. M manke bliye l la. Alò frè Mak, m panse ke w ap ka ede nou. E jis pou te fè yon ti apwòch aswè sa. Pou n te kab fè yon ti kout kominikasyon ansanm avè l. Bon, mwen pa gen pwoblèm non, evanjelis Louis. E m ap pral rele l pou ou. Ebyen, fè sa pou mwen. Ok, dakò. Bonswa sè m. Bonswa. Se frè Mak. Se sè Nèli. Eskize m, m pa konnen si m deranje ou. De evanjelis la yo ki te vle fè yon ti pale ansanm avèk ou, m pa konnen kòman m ka fè ede l. Pa gen pwoblèm non. Ok. Sè Nelly, se evanjelis Louis Pablo. Anchante, sè Nelly. Evanjelis Alexandre. E, alò, sè Nelly, se pa pou san rezon nou te fè frè Mak fè apwòch a ou menm, jis pou nou ka pale avè ou. E, nan bi ke, se pandan ke nou te ajenouye, epi Lespri Bondye t ap montre nou, Lespri Bondye flache nou, l ap montre nou kòman ou menm, se yon sè k ap pèsekite anpil. E sa ke l mete nan kè nou, se pou n kab priye avè w, pou nou fòtifye w, pou n ba w kouraj, pou n ede w nan lapriyè. Jis pou w kab pote viktwa. Wi, mwen se yon sè ki pèsekite anpil. Alò, sè Nelly, konnen wout la pa fasil, wout la difisil. Fòk ke jwenn ou jwenn soufrans, men n ap ankouraje w toujou rete nan pye Bondye. Rete ajenou nan pye Bondye jiska priye Bondye. E ou Bondye va ba w viktwa. E nou panse priye ansanm avèk ou, pa konnen èske sa posib, èske nou kab fè sa pou ou? Wi, mwen pa gen pwoblèm non, jis mwen pa konnen si nou ka fè sa lakay la pou mwen silvouplè. Bon, sa pa pwoblèm non, se pa w ap di nou kote ou rete. Mwen rete Mobison, Riyèl Espwa. Oh, Riyèl Espwa? Wi, nan vilaj Pè Andre a. Yon zòn mwen pase ladan l souvan wi. Senpleman n ap bezwen yon ti kout enfòmasyon de kote ou rete a dirèk. Tande gason. Ou manke fè nèg la enève la. Si se te Dorothée, èske ou t ap gen kran pou kanpe ou di pastè ou menm ou wè kote ap rantre? Se pa fòt mwen papa, se ou konnen m abitye wè nan lari, m abitye di pastè sa k fè. Ah, m konprann ou, men lè w wè la, se tout kalite moun ki rantre la nèt, nou pa refize moun. Nenpòt moun ki vini an, baton. Nou konnen nou se sa nou fè la, rezoud pwoblèm. Se sa wi papa. Bon, ban m chita yon goch la pito paske sa m ba ladan. Se fòk Gòdè m vini nan randevou a pou li pote ti twotwa m konnen nou bezwen lajan. E lwa yo bezwen lòt bagay nèf. Nou gen anpil tan n ap sèvi ak bagay sa yo la. Lwa yo fache, yo konn sa fache. Fò nou achte bagay nèf pou ki fè yo plezi tou. Fò nou bezwen bon bagay pou yo. Se sa, se sa. Mezanmi pitit, solèy sa, m se pa mache lè li fè tèt mwen ap vire. E pa pase non, mwen solèy sa m pa kapab avè li non. Ebyen ann fon ti poze la. Mezanmi sè Kato, kote 2 evanjelik sa yo sòti? Yo konn dirije, yo konn adore, fè lwanj ankò se m pa konn pou ou non mwen te santi m beni. Wi pitit, mwen vrèman renmen fason yo te dirije yèswa wi, e m pa kwè te gen yon moun ki pat beni. Senyè li kapab tou wi, men li pran pòz bon sèvant li se li ka fè tout bagay. Wi pitit, se sak fè m rayi l tou wi, epi l enpozant. Ou pa wè 2 evanjelis yo la, li gentan foure kò l anba yo. M sezi wi, m pa konn kilè l gentan rekonèt mesye yo la non, li gentan antre anba zèl li. Humm pwoblèm wi pitit. M sezi. Alò sè Nelly, m espere ke ou pase yon bòn jounen avèk Jezi. Dakò, mèsi, nou menm tou. Dakò, sè Nelly. Dakò, orevwa. Dakò. Bye bye. Kote? Oh, m wè l ap vini pitit. Bonswa medam, n ap fè ti dyalòg. Bonswa sè Nelly. Ok. Gade ale fi sa li pran pòz bon sèvant. M rayi l. M wè l wi pitit, m pap okipe l menm. Ebyen ann ale non sèm. Papa, gen yon moun k ap frape pòt la wi. E vre gason m? Wi. Ebyen, al wè pou wè ki moun li ye. Mwen gade. Bonswa madam. Bonswa mesye. Silvouplè m ka wè papa? Ah, papa ou vle? Wi. Fè ti tann mwen la m ap vini. Dakò. Papa, gen yon moun ki vin mande pou ou deyò a la wi. Wi, ebyen fè l antre non gason m. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, fè l antre. Ou mèt antre wi madanm. Bonjou, papa. Oh, pitit fi m. Se ou menm ki pase wè nou la? Wi, papa. E, kisa w vin fè pou menm? On ti travay m te vin fè la, wi. Ok. Men, m kwè tout, nou gen tout materyo la deja pou vann. W ap bezwen tout materyo la, nou gen yo la. E, men èske w mache ak lajan? Se pou lajan mwen chaje, se travay la mwen bezwen pou fè byen vit la. Chaje, ou chaje. E lwa pou mwen rele pou ou? Se lwa mwen bezwen menm. Ebyen, m ap travay pou ou wi, pitit fi. La, se pale cho pale vit. Ay. Oh, mwen di al chache mennen ban mwen. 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 Mwen deja granmoun o, m pa ka travay ankò. Al chache mennen ban mwen. Oh, wi, mwen di al chache mennen ban mwen. Al chache mennen ban mwen. Ay. Pou sa ou ye pou mwen, pou kote ou sot ale, pou kote ou mete mwen adore. Pou lavi etènèl, pou viktwa sou peche, pou Sentespri ou ban mwen, mwen adore. Mwen adore w, Jezi. Mwen adore w, Jezi. Mwen adore w, Jezi. Mwen adore w, Jezi. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Pour les faire asseoir, asseoir avec les grands de son peuple. Pou sa ou ye pou mwen, pou kote ou sot ale, pou kote ou mete mwen adore. Mwen adore. Èske w ka leve men w pou di pou lavi etènèl? Pou lavi etènèl. Pou viktwa. Pou viktwa sou peche. Pou Sentespri ou ban mwen, mwen adore. Mwen adore. Kòman nou ye? Trè byen, salut. Trè byen, gras a Dye. Mete nou alèz nou kay pou nou nou menm. Oh, kiyès ki bezwen m nan kay la la? Mwen menm wi papa. Se ou menm ki bezwen m nan. Nan kay la. Mete m goude nan salon. Men li wi papa. Gason. Bon, sa n pa wè yo. Kenbe mwen jèn fi. Oh, mwen di al chèche, mennen ban mwen. Al chèche, mennen ban mwen. Men sa. Al chèche, ou pral fè demann, ou pral rankontre. Al pale avè lwa ou. Mande tout sa ou bezwen. Ou konnen la se solisyon nou. Ou jèn fi, al fè demann ou non. Al pale a dyab yo. Al mande sa w vle a wi. Al fè demann ou non. Bon, sè Lele, menm jan nou te di l deja, nou te di ke n ap pase jodi an pou nou priye ansanm avèk ou. Nou pral tou fè sa yon fwa paske pou nou fin priye aprè pou n ale nan sèvis. Pa gen pwoblèm non. Deja sèvitè nou Lore ak ok monte chapo nou. Ebyen pou n kòmanse nou pral chante 74 chants d'espérance avèk nou frè Marc. Bon, n ap leve vwa nou ansanm pou nou kab chante 74 kreyòl, chant d'espérance ansanm, e pou nou kapab e priye. Ok, ok, ann al chante. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chaj li. Ala, ala yon byenfè pou t pote Penn bay li nan lapriyè konbyen, konbyen fwa lapè nou pèdi, konbyen chagren nou sibi pouki, pouki paske nou pa pote tout bay li nan lapriyè. Mwen di wi al chèche mennen ban mwen. Al chèche mennen ban mwen. Deja granmoun o, m pa ka travay ankò. Al chèche mennen ban mwen nan deman vre. Vwazen sa bon pwoblèm nan kay la wi jèn fi. Anpil. M wè sa, m wè sa. Men, ou mèt mete nan tèt ou jodi a se dènye jou. Ay, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Men, pwoblèm sa yo non. Yo pa la pou lontan non. Se vre papa. Bon m di w, bon m di w, pwoblèm sa yo pa ka la pou lontan. Se nan pi gwo badi pou nan kanton vini la. Pi gwo bòkò a, mwen menm bòkò ka minis ki di w sa. E dyab yo, mwen gen pi gwo dyab la. Enben se pou sa menm m vini la. Ou pap regrete. Non, ou pa ka fouti regrete. Sè sa k ap ba w pwoblèm anndan kay sa, vwazin sa, non, non, m ta jwenn yon m tande y ap chante. Men, mwen m gentan vize kay la, tout bagay gentan sou kontwòl an nou wi. Wi papa. Ay, Badoukan. Al gade, w ap wè, w ap wè gon yon sachè. Pa ouvè l. Ok papa. Pote l ban mwen. Wi papa. Ah. Pote l ban mwen. Pwoblèm ou gen pou l rezoud, li pa ka dire pou anpil tan. Wi papa. Men li papa. Men sachè sa a, jèn fi. Wi papa. Li gon poud ladan, men di m, èske w alèz pou w antre anndan kote vwazin nan jan w vle? Wi papa, m pa gen pwoblèm sa, m ap ka antre jan m vle. Ou konnen m pa ka ba w bèy yo konsa pou stil la, pou m pa vle wè nan diskisyon avè l. Wi papa. Sachè sa yo gon poud ladan. W ap prale, w ap simen l devan pòt li an. Ou tande sa m di w? Wi papa. Ale pa di m sa. Lè travay yo mache, w ap vin peye m. Ou mèt ale wi. Pa di m w ale, ni pa gade dèyè. Nou ye, sè. de prezans ou la. Kote nou twa kat reyini, prezans ou la. Tanpri, Papa, ke prezans ou ka manifeste nan mezon sa. Tanpri, Papa, n ap mande pou pouvwa ou ka gide nou. Tout sa nou va fè, pa sòti selon ou menm. Nou selon ou, òm chanèl, Papa. Nou pa ka geri moun. Nou pa ka fè anyen san Dye, san prezans ou, san èd ou. Tanpri, Papa, n ap mande pou prezans ou ka desann nan mezon sa. Ke prezans ou, Sentespri, kapab manifeste nan nou. Ke prezans ou kapab desann nan mitan nou. Nou prezante Senyè devan ou. Nou prezante Senyè devan ou. Kondui Sentespri ranmase. Nou lage moun sa yo nan men ou. Nou lage fanmi sa nan men ou, Sen Deni. E avèk timoun sa yo nan men ou. Tanpri, Sentespri, ou se yon omnisan, omniprezan. E ou tande nou. Nou di w mèsi dèske ou tande nou, dèske w ap fè tout bagay pou nou. Nou lage tout bagay nan men ou, Sentespri. Pran kontwòl kay sa, o non de Jezi nou priye konsa. Amen, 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 nou priye. E leve men nou di, béni soit l'Éternel. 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 Bon, nou di Bondye mèsi dèske Bondye tande nou. E mwen santi ke prezans Bondye manifeste nan kay sa. Nou santi ke prezans Bondye desann aswè a. E bon, nou remèsye Bondye an premyeman dèske prezans li te la avèk nou, dèske li ban nou èd li. San Bondye, pa gen anyen k ap fèt. Pa gen anyen ki ka rezoud san la prezans de Dye. E se pou sa nou gen mil dwa pou nou remèsye Bondye. Nou gen mil dwa pou nou manifeste non li. Paske li gran, li omnisan. Bon. E nou vrèman kote nou pral ale. Bondye gran, li fidèl. Senyè, nou pa bezwen pè. Bondye avèk ou. Bondye ansanm avèk ou. E rete nan lapriyè. E ou va wè kisa Bondye va fè pou ou. Bondye va fè gran. Tout bagay posib pou Bondye. Tout bagay posib. Gran choz ansanm avèk ou. Bon, nou vrèman kote nou pral ale, Sè Nelly. Paske lè nou gentan an cheval, kote nou prale nan sèvis, e nou pa ka rete ankò, Sè Nelly, n ap wè. Ebyen dakò, m di nou mèsi anpil pou deplasman ke nou te fè. Se te yon plezi. Dakò, mèsi. Dakò, nou va toujou ede m priye, ede m priye pou timoun yo, pou lekòl la. Paske a chak fwa nou kouche, nou toujou tande moun k ap site non nou, ap rele nou, fè move revelasyon nan dòmi. Men nou konnen Bondye la, li toujou la, li fidèl, li ka fè tout bagay. Nou va toujou ede m priye. N ap konn moun sa yo, e inakapab. Bon, Sè Nelly, nou gen kèk jèn pou n al fè nan montay la. M ap pran vokab la avèk nou, jis pou nou ka priye ansanm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, Sè Nelly. Menm lè nou lakay nou, nou nan chanm nou, n ap priye. N ap priye, n ap priye pou ou. Solisite w. Dakò, mèsi. Site non w avèk tout timoun yo. Bondye beni nou. Ok, Sè Nelly. Ebyen, n ale wi, Sè Nelly. M t ap ba nou yon ti dlo wi, m pa konnen. Bon. Bon, Sè Nelly, nou pa gen pwoblèm, paske lè a gentan an cheval, n ap gentan. Mèsi, Sè Nelly. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi. Ebyen, Sè Nelly. Sè Nelly, n ap wè nan sèvis la. Ebyen, yon lòt fwa ankò. Dakò. Pase yon bòn jounen ak Jezi. Lè nou prale nan montay la, n ap vin chèche w. Dakò. Ok. E, Sè Nelly. Jezi beni nou gras a nou. Ebyen, n ap wè nan sèvis la pita. Ebyen, orevwa. Bye bye, mèsi. Ok. Sè Nelly, quelle surprise! Bonswa, frè m yo. Bonswa, sè Nelly. Kòman nou ye? Trè byen a Jezi, e ou menm, sè? Mwen anfòm, wi, gras a Dye. Ou p ap chita, sè? Wi, m ap fè ti chita, wi. Chita, sè. Ebyen, sè Nelly, m panse ke ou alèz, ou ka pale avè nou. Wi, menm jan mwen te di sa deja, se kèk ti enfòmasyon mwen ta renmen klè ladan yo osijè de legliz. Mwen pa konnen si l ap posib pou nou. Alò, sè Nelly, ou konnen depi se pou travay Bondye a, nou toujou disponib. Ou ka pale avè nou, di nou sa l ye. Sè Nelly, ou mèt mete w alèz, wi, pale avè nou pou nou. Wi, frè m yo, kòm mwen te deja di nou sa deja, èske yon legliz ta dwe nan ti pati? An palan de ti pati, sè Nelly, di nou, kisa l ye? Evanjelis nou Alexandre, an palan de ti pati, se lè legliz la divize an plizyè pati. Komite leve kontre pastè, fidèl menm leve kontre komite, sa fè legliz la vin nan chire pit, diskisyon tout lajounen pa gen inyon pami yo. Reyèlman sè Nelly, anndan yon legliz pa sipoze gen bagay sa yo. E ou pral wè, moun k ap fè jan de bagay sa yo, siman se Satan k ap dirije. Se vre wi frè m. Lè nou gade nan Revelasyon 3 vèsè 9, men sa l di, Men pou moun ki fè pati gwoup Satan an, bann mantò sa yo, k ap pran pòz yo se Jwif, men ki pa Jwif, m ap fòse yo vin mete ajenou devan ou, se pou yo respekte ou, se pou yo rekonèt ke se ou menm mwen renmen. Epitou, sa vle fè m dekouraje lè m wè jan de bagay sa yo, yo pa pote m byen ditou. Mwen santi m vle abandone. Bon, sè Nelly, mwen rive konprann nan sans ki w ap pale a. Konsènan de legliz dojodwi, se pa abandone a ki esansyèl. Alò, sè Nelly, m pral li Ebre 12 vèsè premye pou ou, pou w ka plis konprann, kite m li l an kreyòl. Ebre 12 vèsè premye. Ebre 12 vèsè premye, li di konsa, Nou la nan mitan foul moun sa yo ki te montre jan yo gen konfyans nan Bondye. Ann voye tout bagay k ap antrave kous nou jete byen lwen, ansanm ak peche a ki fasil pou vlope nou an. Ann kouri avèk pasyans nan chemen Bondye mete devan nou an. Reyèlman, Sè Nelly, konnen legliz dojodi, nan moman sa, pa an bòn fonksyon. Y ap fè tout vye bagay, se jis yo k ap dekouraje fidèl yo ki sou sa. Men, m ap ankouraje w, rete nan pye Bondye, rete nan lapriyè. Bondye li menm, li ka fè tout bagay. Tout sa lèzòm pa ka fè, Bondye ka fè. Ebyen frè m yo, mèsi anpil wi pou mo de rekonfò nou yo, paske mwen te vle abandone tout bon vre. Ebyen, Sè Nelly, menm jan nou di l deja, n ap toujou kontinye priye pou ou, se jis pou w ap rete nan pye Bondye. Kamis, Kamis! Oh, bwòdè m. Kòman w vye kò a ye la? Ah, se sa n ap fè la. Se sa n ap fè nan zòn nan. Mache pran lajan moun pou granmesi. Kounye a se la nou vin dòmi. Nou vin pran plezi nou ak. Bwòdè m, ban m di w. Ou vini la pou w vin rantre nan pèsonalite mwen. M fin travay pou ou. M di w pwochen randevou a se Tchotcho a ou pote ban m kounye a, se nan pèsonalite w pou w vin rantre la. Ki tchotcho? Ki tchotcho? Bwòdè m, ban m di w yon bagay. Kounye a, nou gen randevou pou vin peye. Ou vini la, se badekòki ou vin fè. Gòdè m di w deja mistè ou pa konn jwe. Yo pa konn jwe gòdè m. Si se mouri ou vle mouri, di w vle mouri mistè ou pa konn jwe. Avan yo pa konn jwe. Avan yo pa konn. Sa vle di la, jodi a se 1000 goud wi, 1000 goud wi, ou fè m fè 1000 goud. 1000 goud, se m konn, m te nan legliz la. Se yon travay ou te pou m fè, pou m fin fè, m fin fè travay la. Kounye a ou gen, ou rete sèlman pou vin peye m. Lè m te di w, lè m te di w legliz ranpli a moun nan, sa mèy fake moun. Pou moun yo vin ak kòb kounya 1000 goud, 1000 goud. Lè m fè 1000 goud la konbyen mèy ba w ladan? Hein? Monchè, mwen m pa nan pil pale ak ou. M pa bezwen konnen si legliz ou gen lajan si pa gen. Sèlman m di w m travay pou ou, peye pou w vin peye m sèlman. Si w pa vin peye m gade m, li ka mal pou ou. Mal pou ki moun? M di w sa, m di w sa deja. Wè nou wè m, nou pa konnen m. Sa n ap fè m ka fè l pi byen ke nou wi. Ebyen mèsi anpil wi frèm yo. Bòn pase bòn jounen avèk Jezi. Dakò mèsi. Yon lòt fwa ankò. Ebyen frèm, kòm lè a deja rive, ann antre pou n al prepare nou pou sèvis la. Ebyen ann ale non frèm. M pral tou fè sa bòkò Kanise di m fè a. Genlè l fèmen pòt li ak kle. M ap pase nan fenèt la. Paske jodi a fò m fè sa m gen pou m fè a. E la pou l ret ak li, la pou l ret ak li. Kou sa yo toujou rete nan lwa menm jan ansanm avè m. M bezwen konnen si pa gen bòkò ankò. E yo di m pa la pou l ret avè l. Kou sa toujou rete nan lwaj menm jan ansanm avè m. M bezwen konnen si pa gen bòkò isi a ankò. Yo di m bòkò Camille se pi gwo bòkò ki gen nan zòn. An, se seye nou vin seye la, nou mawon badji a. Nou ba moun twòp kou, nou mawon y. Nou mawon badji a. Se pa mawon non, son travay nou sot fè pou moun lòt bò a la, epi nou fè ti chita la, n ap kabicha epi Nou menm nan. Dòmi tou al avè nou. Se nou menm nan. Se pou jwenn pawòl pou defann nou wi. Se nou menm nan. Mwen m pa nan. Kamis! M di w jodi a se 1000 goud m fè. Gode m, bon m di w bagay gode m. M te di w, m te di w sa deja. M di w pwochen randevou a, m p ap nan pil pale avè w. Se ti tchotcho a m ap tann, mwen se pou sa, se pou sa m gentan gen lespwa la, m ap tann ti tchotcho a nan men w. On sèl bagay, si w vle, w ap renouvle pwen an, pwochèn randevou m vin ake kòb bòbò. Si w vle. Gode m, legliz la pa gen moun, ou pa jwenn moun? Sa m fè ke moun? Si se moun m te bezwen, m te ka kenbe tout on chay moun nan lari an m pran yo wi. Se lajan wi, lajan wi m vle. M pa gen kin pwen m ap renouvle. M di w sa deja, m p ap di w sa ankò. Lajan m bezwen. Nou, nou bezwen lajan tou. Mistè ou bezwen lajan tou pou mache nouvo materyo ba ou anndan badji a. An se sa n ap mache fè nan zòn nan? Pa gen leta. Yo ta sipoze arete nou nan fè zak nan. Se vòlè n ap vòlè kòb, n ap kidnape moun nou pran kòb nan men la. Ok. Pa gen leta vre non. Hein? Travay ou pa mache. Kisa m te di nou? M te rele w kote m. Jan lwa yo ba w ti bout badji w la konsa wi Bondye ban m ti bout legliz an pou m fè pou m fè ti kòb an m. Men lwa pa janm chache melanj ak ou nan kote w ye a. A men lè m vini la nou ta sipoze repouse m wi. An se kòb nou bezwen. An ok. Ok. Bon kòm se kòm se kòb nou bezwen men kòb la. Mey. Gòdèm. Nagra. Gòdèm. Nagra. E pa sa n ap mache fè? Gòdèm ban m di w. Ou wè mwen bòkò kane? Moun poko moun depi m konnen m fèt. Moun poko janm rantre nan pèsonalite mwen konsa. Ou wè kòb sa gòdèm? Ake kòb sa. Li pou ki mennen w anba tè w. Mwen ki di w bòkò kamis ki di w sa. Gòdèm. O non de mistè o, m di w sa, kòb sa pou ki mennen w anba tè w, men li, anba tè w. Si Bondye vle, m a fè anba tè. Wè, m gen tou anpil bagay pou w la wi. Kòm sa w lage atè a la se lanmò, lanmò ou vin mete la, ou vin kouche la, ou di w anvi mouri. Ey, lè m vin lakay w la, Bondye lage m? Bondye lage m? W ap vin fè makak w la, Bondye lage m? Makak tousèl wi, sa w ka fè m? Ou konn kòman m te fèt? Se, lanmò m gentan wè te vanje m pou la wi. Ou konn orijin an? Moun pa janm fè de derespektan sa ke papa non. A men mwen m fè l. Mwen m fè l. Mwen m fè l. Sa nou ka fè m? Lò m vin lakay nou an. Bondye pa konn bliye piten. Pandan m mouri mezanmi. M mouri? Ebyen nagra, e a makak m ap fè? E a makak m ap fè? Bondye pa ka tchwe youn nan nou? Gode m mouri, gode m mouri. Mezanmi, gode m. Jan w ye la, sa ki di w pa mouri, e atè yon kote w? Anpi, mouri, mouri gode m, mouri gode m, mouri gode m. Si nou panse nou ka fè m yon bagay men mwen, mwen gode m. Ebyen m ale wi. Nagra, manje kòb la. M wè lanmò pou ou. Manje. Gode m. Nagra, bann vòlè. Wa sonje sa w fè gode m. Wa sonje sa w fè. Gen nan zòn nan. Fò m tou pran nan sa m ap fè la jounen jodi a. Bonswa, Dwa. Wi, non sa? Wi. Ebyen, dakò. Dakò. Ok, w anndan? Wi. Pa gen pwoblèm. W ap konn jòj pandan w antre la. Kounye a w pa bezwen wè kritik, kritik. M pran la. Bon, se pou sa legliz la m pa gen komite. Pou pa nan chire pit. Pou moun pa di ti kòb sesi sela. Tout ti kòb m nan bouda pòch m y ale. Nan bouda pòch m y ale bon. Fò m ale wi. Oh! Sè Nèli te di bezwen m fò m al kote l la. Oh. Bon. Sè Nèli, men mwen ou te di ou te gon bèy pou te di m. Wi pas. Mwen te bezwen w jis pou nou te fè ti pale. Pas, ou konnen fason legliz la ap fonksyone a mwen pa renmen l. Oh! Kòman sa sè Nèli? Wi. Ou pa chita ak jenès la, gwoup yo fonksyone jan yo vle. Franchman mwen pa renmen fason legliz la ap dirije a. Bon, jiskaprezan sè Nèli, Tout sa w ap di la m pa konn, m pa konnen sa w ap di nan non paske pou mwen se yon legliz k ap byen mache. Sa m renmen nan moun legliz la, depi m di ofrann, yo tout leve, yo vin depoze ofrann. Epi, yo toujou alè. Se yon legliz k ap byen mache, sè Nèli. Ou pap janm ka wè legliz la mal mache pas. Paske ou rete sou ofrann sèlman. Oh! Bon sè Nèli, bon, se labib menm ki mande, bon m bliye pasaj sa, se labib menm ki mande pou di vin depoze dim ak ofrann nan tanp Senyè a wi. Bon, si yo pa vin depoze ofrann, sa m pral manje? Legliz la byen mache sè Nèli. Men, se vre labib di fò depoze ofrann ak dim yo, Men ou pa fè l nan sans Bib la mande pou fè l la. Ebyen sè Nèli, wa fè l pou mwen. Epi tou, yon legliz k ap byen mache se yon legliz ki djanm nan pawòl Bondye a e ki resevwa anpil fòmasyon espirityèl. Bon, mwen sè Nèli, m fè teyoloji, m gen je teyolojyen. Sa vle di la tout ti erè k t ap pase legliz la, M tap wè, paske m gen je teyolojyen. Mezanmi frè m, nou mele wi. Oh frè m sak pase? Sak koz nou mele a? Ou pa wè legliz de jodi kounya se chen manje chen ap viv? Pastè a pa byen avèk prezidan legliz la. Prezidan legliz la menm pa byen avèk monitè a. E monitè a menm pa byen avèk predikatè a frè m. Wi frè m, sa bagay sa yo ye menm? Se kòmsi moun sa yo pa gen okenn krentif pou Bondye? Se vre wi frè, si yo te gen krentif pou Bondye, tout vye bagay sa yo ap fè a yo pa tap janm fè yo frè. Se sa menm wi frè m, yon sèl bagay m konnen, Bondye, Bondye li menm li gen pou l aji ak moun sa yo. Moun sa yo k ap fè tout vye bagay nan non levanjil Kris la. Moun sa yo k ap twonpe vijilans moun sou non levanjil Kris la. Bondye gen pou l aji avèk yo. Wi frè m, sa pral pi mal pou yo nan dènye jou a, paske Bondye pral di yo konsa, Mete nou deyò bann chen, mwen pat janm rekonèt nou. Se sa menm wi frè. Se sa Jezi li menm li anonse nan Bib la. Lè yon moun nan levanjil, l ap fè tout vye bagay, li panse se Bondye l ap giyonnen, poutan se tèt li l ap giyonnen. Paske pa gen moun ki ka giyonnen Bondye. Egzakteman frè m. Paske Bondye li menm, li konn tout sa ki nan kè lèzòm. Avan lòm lan panse yon bagay, Bondye te gentan konnen l. Si l vle, y ap kite l fè l. Men si l pa vle, li p ap kite l fè l. San manti wi frè m, mwen son sèl bagay ke m espere, m espere ke moun sa yo chanje, pou lè dènye jou a rive, pou kòlè Bondye pa tonbe sou yo, paske m konnen kòlè Bondye se dife. Ebyen pas, kòm mwen wè w fache, mwen prale, mwen swete ou panse sou tout sa ke m sot di yo. Bon, sè Nèli, kòm kòm w ap di se pitit Bondye w ye, m konnen w gentan disparèt devan m nan la wi. M konnen w disparèt deja. Oh! Disparèt menm pas? Sèl ti byen an Bondye ban m nan. Bon, pòt legliz la va fèmen wi paske sèvis fini. Kòm wè w vle pran l, m pa konn si se la w ap rete. Kòm pita ap gen sèvis tou, m pa konn si w ap rete pou pita. Bon, si w vle, w a fèmen. Jezi, fò di yon mo pou pastè sa ak legliz la wi Senyè. San sa nou pap gen moun anndan legliz sa. Pa fason konpòtman pastè sa ye la Jezi. Nan kisa n pran la? Humm Senyè fò banm fòs ak kouraj. Non sèlman pou m priye pou pastè a, pou m priye pou legliz la, pou atitid pastè a chanje. Tati, genlè mesye sa pa pastè vre. Se pa manti vre non tati. Humm nou mele pitit nou. Jezi sèl ki konnen. Mèsi Senyè. Mèsi Bondye dèske ou fè nou rive an byen. Mèsi dèske ou fè nou kouri dè kilomèt pou nou kab rive la. Mèsi. Nou remèsye w anpil papa. Mèsi, mèsi. Bondye beni nou. Amèn. Pou nou kòmanse sèvis nou, n ap chante le nimewo 36 kreyòl, chant d'espérance. Bèje mwen se yon wa damou. Bèje mwen se yon wa damou, Bonte li pap janm fini. Si se li menm, si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Byen lwen, byen lwen, byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. E sou zepòl li te pote m, byen kontan ak li m tounen. Kote dlo a, kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote, e se kote zèb yo pi bèl. Li mete patiraj mwen, ann kriye byen lwen, byen lwen. Mwen te pèdi, Jezi t al chèche m, e sou zepòl li te pote m. Byen kontan ak li m tounen, ann nou rele byen lwen, byen lwen. Mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. E sou zepòl li te pote m, byen kontan ak li tounen. N ap resite le psaume 23 ansanm. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige vers les eaux paisibles. Fò pa bliye apremidi a fò t wè dèyè fèy yo wi paske n ap bezwen yo. M p ap bliye papa, se solèy la m ap tann pwent la epi m tou moute nan mòn nan m bay ta fèy yo. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Ok. Pou sa ou ye pou mwen, pou kote ou sot ale, pou kote ou mete mwen adore. Pou lavi etènèl, pou viktwa sou peche, pou Sentespri ou ban mwen, mwen adore. Mwen adore. Sè Mèli, kòm w ap di se pitit Bondye w ye, m konnen w gentan disparèt devan m nan la wi. M konnen w disparèt deja. Oh! Disparèt Milpas? Mwen adore Jezi. Mwen adore Jezi. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Pour les faire asseoir avec les grands de son peuple. Pou sa ou ye pou mwen. Pou nou kontinye ak sèvis nou, n ap chante le nimewo 4 kreyòl chant d'espérance. Jezi lèse m mache ak ou, byen kontan pou m fè sèvis ou. Di mwen, di mwen tout sekrè ou genyen. Ede m pa enkyè pou demen. Montre, montre m ede kè moun ki pè avèk bon pawòl ou, Senyè. gade m toutan nan bon chemen e kondwi mwen jiska lafen. Fè m gen, fè m gen plis pasyans nan. Gade m tou pre ou toulejou. Gade m tou pre ou tou. Pou m fè travay mwen a lafwa. Pou m fè travay mwen ak lafwa. E konfyans ou ki bay viktwa. Konfyans ou ki bay viktwa. Nan espwa ou, nan espwa ou ki konsole, klere tout bagay, klere tout bagay sou latè. Nan lapè ou sèl ka bay nou, lèse m, lèse m viv Jezi tou pre. Wa we, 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 wa we. Wa we, wa, wa, fè m tande w la e fè m konprann ou la jodi a nan kay la ke nou menm ke nou. Fè m konprann ke ou gen yon moun w ap sèvi, fè m konprann ke ki moun w ap rele nan montay sa. Mete nou dan lanbyans ke ou bezwen Jezi nan moman sa. Leve men nou anlè, leve men nou anlè pandan ke evanjelis nou frè Lore ap li Sòm 3 pou nou. Epi n ap leve men nou ansanm, n ap toujou adore Bondye, ke l ba li glwa, onè, lwanj ke li menm sèl li merite. Pa gen tankou yon moun konsa. Leve men w anlè. Leve men w salye Mèt la. Leve men w pou di Bondye w la mèsi. Dèske ou kouche, ou dòmi, ou leve an byen nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Manman pa ka fè sa pou ou, papa pa ka fè sa pou ou. Leve men w anlè. Bay Bondye glwa, onè, lwanj ke li menm sèl li merite. Pa gen tankou w. Sa manman pa ka fè, sa papa pa ka fè. E sa Bondye ap fè pou ou maten an. Di Bondye men ou nan montay la, ou pa gen pèsòn, ou pa gen sekou sinon ke li menm. Je me couche, je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Wa we, wa, wa, we. Wa we, wa, we, wa, we, we, wa, we, wa, we, wa, we, wa, we, wa, we, wa, Bondye gran, Alfa Lomega, le kòmansman e la fen. Nou parèt anfas ou, chèchè, di nou di w mèsi dèske ou te nan sèvis la. Mèsi pou fèt ke nou te nan, nou te pwostène devan twòn ou, nou t ap mande w, chèchè, nou t ap chèche. Nan Matye ou deklare sa. Ou di nou chèche, frape, w ap ouvè pou nou. Nan min sa, Senyè Dye, nou sot mande, nou sot chèche, nou sot frape nan pòt la. Men nan min sa, Senyè Dye, nou espere ke ou ouvè pou nou, ke prezans ou, Senyè Dye, kapab toujou pran pa kote nou. Nou remèsye pou tout sa ou fè pou nou. Nou remèsye dèske ou fè nou rive verite. Mèsi dèske ou fè nou e konte move. Mèsi dèske ou fè nou rive la, nou pa mande w, nou ka priye w. Men sa, nou di w mèsi dèske ou tande nou. Nou di w mèsi dèske ou pran pa, Senyè Dye, nan nou. Mèsi dèske ou pèmèt nou kouche, nou leve an byen, san okenn malè, Senyè, avèk yon rive nou. Nou di w mèsi pou chak Tanpri, Senyè Dye, mete nou an manifestasyon. Mete nou, Senyè Dye, an aktivite. Mete nou, Senyè Dye, yon fason, Senyè Dye, k ap fè w plezi. Tanpri, nan Pa gen tankou w, Senyè, p ap janm gen tankou w. E se gras se pou favè ou fè n ap viv sou latè. Se pa paske nou gen manman, se pa paske nou gen papa ki fè n ap viv toujou. Non, se pa paske nou gen pèsòn, men Senyè, se paske ou nan lavi nou ki fè n ap viv toujou. Malgre pèsekisyon, malgre sa yo di sou do nou, malgre Senyè Jezi mizè nou pase pou nou rive la, ou ap konte sou soufrans, kalamite nou pase pou nou rive la, Senyè. Nou leve evanjelis nou nan men w, nou leve frè m ak sè m nan Senyè nan lè sa a, nou leve fanmi nou nan men w, akonpaye nou Senyè, ke lavi nou pa pase vre, wout la pa fasil, travay la pa fasil Senyè, Nou pral fè yon evanjelizasyon. Nou pa gen ase tan, Bondye. Lè nou konvenk, Lè payen, nan mitan asosiyasyon, n ap mande pou k ap touche nou avèk yon tout posyon, nan mitan asosiyasyon, pou k ap retounen a la repantans, pou k ap konvèti, nan mitan asosiyasyon, nou konnen n ap viv nan yon tan ki pèdi deja, nan yon tan, Seigneur Dieu, ki fini deja, kote dyab la, Seigneur Dieu, kanpe pou gate jèn fi, gate jèn gason, nan mitan asosiyasyon, n ap mande papa, souple nou, Senyè, fòs souple nou avèk Alelouya, mèsi Senyè, mèsi Aji pou nou, Senyè. Ban nou aji pou nou, Senyè. Ban nou kapasite, ban nou kouraj, Senyè. Mèsi pou legliz yo, Senyè Jezi, Desann, Senyè, Ban nou fòs, kouraj. Tonbe, men nan non Jezi de viktwa, se pou yo a la tè o non de Jezi, se pou yo tonbe o non de Jezi. Senyè, se pou ban nou fòs, pou fè fòs a tout vye fòs ki vle fè fòs nan malè nou. Senyè, ban nou fòs pou fè fòs a tout vye fòs ki vle fè fòs nan malè nou. Reyèlman, nou di w mèsi dèske w tande nou, dèske w renmen nou, dèske nou ou la. Pastè Gordon, mwen menm, Senyè, chanje de konpòtman, Ou toujou la. Avèk ou nou va ba w glwa, lonè, louwanj merite. Souple nou. Alelouya! Alelouya! Mèsi Senyè, mèsi Jezi. Mèsi Senyè. Fidèl, manifeste nou, nou remèsye w. E an retou, nou va glorifye, nou va manifeste non ou. Nou lage tout bagay nan men ou, pran kontwòl nou. O non de Jezi nou deklare. O non de Jezi nou remèsye. Amèn. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alelouya. Bon, Sè Nelly, pandan mwen te sou jenou, m santi Lespri Bondye flache m ke ou gen yon moun ki antre anndan lakay ou, li tann yon bagay pou ou. Ou pa pran e ou pa konnen tou. E Bondye di m pou m di w konsa, ke moun sa, li anatèm, li san pouvwa sou ou, ke ou ganye viktwa. Moun sa mèt fè sa l vle, sa l vle fè w la li pa ka fè w li. E Bondye di m ke ou ganye viktwa. Mwen mande w k ap leve men w anlè pou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. E frè m yo ede l di mèsi Senyè paske li soti nan gwo konba, Bondye mete l deyò. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. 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 E etandone ke sèvis nou an kou, m panse ke nou rive nan yon moman nou prale lakay nou, e sitou nou pral kontinye avèk evanjelizasyon an. Bon, m panse ke nou prale, sa fè nou pap ka rete plis. Ok. Bravo, men frè m ak fè yon priyè pou l di, pou l mande Bondye pou l ka pwoteje nou nan wout la kote pandan ke nou pral ale. Ebyen, fèmen zye nou pou kote nou pral priye. E Bondye, Dye Toupisan, Papa nou ki pi wo nan syèl la. Nou di w mèsi dèske nou te vin nan montay la e ou te pwoteje nou, ou te akonpanye nou. E pandan nou t ap mande, ou nou t ap chèche, e ou fè si ke se Swen Dye nou twouve e nou jwenn. Nan minit sa, se Swen Dye kote nou prale lakay nou e kote nou pral evanjelize. N ap mande pou Espri w kapab toujou akonpanye nou. Espri w kapab mete, se Swen Dye, tout bagay an animasyon pou nou. Tanpri, se Swen Dye, tout espri ki kanpe kont nou sera san zefè. Tout sa ki kanpe, se Swen Dye, pou ka anpeche, se Swen Dye, evanjelizasyon sa reyisi. N ap mande pou ka mete pye w sou yo, se Swen Dye. Tout bagay, se Swen Dye, ki kanpe pou ka fè nou pa reyisi. O non de Jezi, nou mande yo anatèm. Tanpri, se Swen Dye, akonpanye nou pandan nou pral fè evanjelizasyon sa, evanjelis Lore, evanjelis Alexandre, e sè Nelly osi. Tanpri, se Swen Dye, manyen yo, fè yon touche espesyal. Tanpri, se Swen Dye, akonpanye nou. Rete bò kote nou, asiste nou. E an retou, nou va fidèl pou nou va manifeste non ou e remèsye ou. O non de Jezi, nou priye ou. Amèn. Vin jwenn Jezi paske pa gen tan ankò. Mond sa fini deja. Vin jwenn Jezi pou kapab ba nou repo. Vin jwenn Jezi pou kapab delivre nou. Vin jwenn Jezi la ba ou limyè. Limyè a dous li bèl se Jezi. Mwen te avèg kounye a mwen wè. Sèl limyè lemonn se Jezi. Vin jwenn Jezi. Chak maten midi levanjil la briye. Sèl limyè lemonn se Jezi. Bonjou frèm. E frèm. Eskize nou dèske nou ap pase, nou kanpe ou. E yon evanjelizasyon n ap fè. E Bondye fidèl, li gran. Bondye vle sove tout moun. Nou pa konnen èske w ap ban nou opòtinite pou nou ka prezante w Bondye nou an. Bon, mesye, m prese nan wout la la, m kontinye ale, n a jwenn pi devan. Ah bon. Ebyen, nou pa gen pwoblèm frè m. Nou pa gen pwoblèm. Lapè Bondye avè w. Jèn fi, jèn gason, mond la fini deja. Asèpte Jezi Kris kòm sovè nou. Vin jwenn Jezi pou kapab sove w, sove lavi w. Mond sa fin peri deja. Vin jwenn Jezi pou kap retire w anba men dyab la. Dyab la fè w tounen yon esklav. Dyab la fè w tounen yon fi, yon jèn fi ki pa vo anyen. Dyab la fè w ap vin jwenn Jezi pou kapab sove lavi w. Vin jwenn Jezi pou kapab. Mwen te avèg kounye a mwen wè. Sèl limyè lemonn se Jezi wi vin jwenn Jezi vin jwenn Jezi la ba ou limyè. Bagay sa yo pa mennen w okenn kote. Vin jwenn Jezi ka sove w. Vin jwenn Jezi ka ba w laviktwa pou bagay sa yo. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Bonjou sè. Bonjou sè mwen. Kòman w ye? Mwen te avèg kounye a mwen wè. Eskize mwen, si nou ka limyè lemonn se Jezi. Non pa mwen se frè Mak, evanjelis Lory, evanjelis Alexandre, sè Nelly. E bon, sa k fè nou kanpe w la, se paske n ap bay levanjil la nan zòn nan. Nou pa konnen èske w ap ban nou opòtinite e pou nou ka prezante w Bondye ki gran, Bondye ki reyèl la, Bondye ki kreye tè a ansanm ak syèl la. Nou pa konnen èske w ap ban nou opòtinite pou nou ka fè sa. Epi nan tout sa m ap di w, Jezi pa lwen pou l retounen. Se pou sa nou kanpe m la? Wi, Bondye vle sove lavi w. Si w wè nou rankontre avè w jodi a, se paske Bondye vle. Se paske Bondye vle ou devni yon pitit li. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Nou pa konnen. Sa pa enterese m. Paske nou wè m la m trè prese. M ap pran yon kote la ki trè. Ti cheri, ou konnen ou son bèl timoun. Bondye ta renmen ou vin jwenn li. E non lè si w lè w konvèti ou vin yon lòt moun. Nou ta renmen, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, si w pa vle nou priye pou ou kounye a la, nou ka ba w yon adrès nan yon legliz ke w ap jwenn nou jou dimanch. E nou ka fè sa pou ou aprè refleksyon w. Anvan menm ou ale, kòm nou wè w prese, n ap kite ti bib sa nan men w, jis ou ka li kèk pasaj ladan li. Mèsi paske ou te kanpe ansanm, ou te tande nou. Malgre nou wè ou prese, w ap kouri. E nou ta renmen w gade l wi. Dakò. Kòm nou ban m li, m pa fè nou wont, men sa poko nan ide m menm. Labib di pwofite lè tan, paske m pa kwè w ap jwenn yon tan k ap aji ak konsa ankò. Dakò. Ti jèn nan pwofite pran l. Wey, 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 wey. Bondye beni w. Dieu à la porte. Dakò. Pa gen tan ankò. Reflechi a sa nou di w la wi. Dakò. Pinga ou gaspiye tan ou viv jodi a son dènye jou anplwaye talan ou yo byen nou tout va jije a la fen pinga ou gaspiye tan ou viv jodi a son dènye jou anplwaye talan ou yo byen. Nou tout va jije a la fen. Pinga ou gaspiye tan ou viv jodi a son dènye jou. Anplwaye talan nou yo. Vin jwenn Jezi pou l sove lavi w. Vin jwenn Jezi pou ka chanje vi w. E dyab la al mete w an aktivite. Li kenbe w an kaptivite pou kab sèvi li. Dyab la fè w pran pakèt bagay sal. Dyab la fè w gen de renmen. Dyab la fè w lage kòm yon pwostitiye nan lari a. Vin jwenn Jezi pou kab sove lavi w. Ou menm jèn gason, dyab la fè w ap bwè kafe, ap woule nan labou. Ap fè w di yon pakèt bagay ki pa bon. ap joure granmoun, ap rizibye moun. Vin jwenn Jezi pou l ka sove w. Vin jwenn Jezi pou l ka retire w nan sa w ye a. Nou tout va jije a la fin. Bonjou frè m yo. Kòman nou ye? Ok. N ap degaje nou enpe. Bon, n ap byen distrè nou la wi. Alèz. Deja, bon apeti wi. Kòm nou wè, nou se moun k ap evanjelize nan zòn nan, ke nou gen de sèl moun avèk nou la ki moun zòn nan, nou de sa pa moun zòn nan. Ke Bondye voye nou nan zòn sa jis pou l kab chèche de nanm ki pèdi pou li. E m pa konnen èske nan nou menm nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou deja? Non. Nou poko fè sa, men nou vle fè sa. E pou m di nou vrè ke Jezi pa lwen pou l retounen, e li vle sove nou. Jezi renmen nou tout, ke li vle sove nou. M t ap renmen nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou, jis pou nou pa regrèt nan vi nou. Men èske n ap vle pou nou fè l, pou nou fè sa jodi a oubyen tou yon lòt jou? Pa egzanp, nou ka pase nan legliz ki pi pre a. Ki pi pre a e, e tou, n ap ka fè sa. Yo toujou di, ou konn konbyen laj ou gen, men ou pa konn konbyen ou rete. Si w te fè l kounye a la menm, kote w jwenn chans sa, li t ap pi bon. Wi, la Bib di rachte le tan car les jours sont mauvais paske yo pa konn ou leve jodi a ou wè jou a byen pou ou, demen si Dye vle sa ka mal. Ou pa konn kòman l ap ye. Ou pa konn kòman l ap ye. Menm jan chante a di, li di pa gaspiye tan ou, paske pa gen tan ki rete ankò. Pito anba zèl Bondye. Sa jan wap ba nou levanjil la? Kwè i tou kankan nan nap manje la. Byen si, levanjil la pi dous ke kann nan wap manje a. Mesye, kwè yo di levanjil la dou. Nap pran levanjil la pito ke kann nan. Se pa vre? Ebyen, annou jete kann nan, mesye. Epi nou jete wi. Ebyen, vini nap pran. Ebyen, mèsi, mèsi. Deja, mete nou ajenou, jis pou ka priye pou nou. Nou va lonje men nou sou yo. Ap priye pou yo. Dieu d'amour, Dieu miséricordieux, compassion, Dieu fidèle, Seigneur, ou gran, ou mèveye, ou pwisan. Yon pwochèn fwa ankò, Senyè, nou kouche pye pa devan twòn ou, majeste ou. Nou pa kapab. E Senyè, nou remèsye ou, Senyè, pou twa jèn gason sa yo ki dakò aksepte w lakay ou. Men Senyè, pandan ou aksepte yo, m ap mande ou, Senyè, pou resevwa yo, Senyè. Tanpri, resevwa yo lakay ou. Resevwa yo nan prezans ou, Senyè. Tanpri, ba yo edikasyon ki dakò Aprè pou yo retounen nan mond lan ankò. Pou yo vin Toujou kenbe yo, gide yo, Senyè Jezi, nan wout la, malgre wout la pa fasil, Senyè. Men ou ka fè yo rive jis kote ke yo rive a, Senyè. Yo nan men ou, Papa, se pou dirije lavi yo. Kòm sovè pèsonèl yo, Senyè. Nou te fè premye pa, Senyè, nou te prezante w levanjil, men ou menm, Senyè, se ou menm ki va fè lerès. Tanpri avèk yo, Ann priye, Béni soit Éternel. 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 Bon, nou kapab leve. Deja, m kwè Bondye avèk nou. N ap kite ti Bib sa yo nan men nou, nou va toujou ouvri yo pou nou li dè som, pou nou li, pou nou ka konprann. Lè nou santi nou izole, lè nou santi nou sèl, lè nou santi e pwoblèm lavi vle malmennen nou, nou mèt li Labib. Toujou, toujou li. Priye, al legliz, legliz ki pi pre nou, mache, al legliz. Mèsi anpil dèske nou te tande nou epi nou te tou asèpte Jezi. E m ta renmen dimanch si Dye vle nou la ansanm avèk nou nan sèvis n ap gen nan legliz la kote pastè Ama. E dimanch si Dye vle n ap tann nou. Fò nou toujou sèvi Bondye, fò nou toujou al adore l nan tanp li, paske se pou sa nou gen tanp. E pou nou al, pou nou al adore, al chante, louwe, ba l glwa. E Chak dimanch, leve benyen legliz epi toujou ale nan sèvis yo dèfwa leswa. Pa inyore legliz Bondye paske la se vrèman fanmiy nou. Epi tou, nou va sèvi yon egzanp pou moun ki pi pre nou, konsa tou yo va fè menm chemen an avèk nou. M espere ke Lespri Bondye akonpanye nou. E nou di nou mèsi dèske nou te ban nou opòtinite pou nou pale ansanm avèk nou. Mèsi. Ebyen, bòn aprèmidi. Dakò, mèsi. Wi. Ann ale non. Nou pran Jezi. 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 Nou pran Jezi.